demen ap fè l 90 jou. Dezyèm Fils-Aimé a, dezyèm Fils-Aimé a, dezyèm mitan, ap fè l 90 jou o pouvwa. Ebyen, n ap drese bilan pou n wè sa li bay nan 90 jou a, e san n pa bliye sa l te bay avan 90 jou a. Nou menm nou di pouvwa Fils-Aimé se yon pouvwa defakto, yon pouvwa katastwòf, se yon pouvwa ilegal e ilejitim. Pouvwa Fils-Aimé a, li te vin la pou tout pouvwa la kounye la, li te dwe la pou amelyore, pou bay lasekirite, pou diminye ensekirite a. Paske ensekirite sa a, li manje anpil moun. Li fè anpil moun pòv. Li ogmante povrete popilasyon an. Li fè anpil klas mwayèn vin desann nan povrete nèt. Te gen 7 pousan klas mwayèn e 2 pousan krete. Donk, ou vle di yon moun ki te nan klas mwayèn, lè w sot pi wo, ou pran pi gwo so, sa bezwen di w lè moun sa a vin pòv. Donk, se yon bagay ki ekstraòdinè, se yon bagay ki katastwofik. Sa vle di, pouvwa Fils-Aimé, c'est un pouvoir de catastrophe. Ebyen, pou bilan sa a, 90 jou sa a, nou wè pa gen anyen k fèt. Okontrè, pou sekirite, ensekirite a ap ogmante. Gen ekstansyon, gen ogmantasyon de lensekirite. E ensekirite se yon ensekirite, non sèlman ensekirite kriminèl, ensekirite fizik, ensekirite par la vyolans, men gen otre ensekirite, paske se yon ensekirite miltidimansyonèl. Gen lòt ensekirite, ensekirite vrèman ki pwograme, ensekirite, nou wè kijan peyi ap evolye. Nou di ke ensekirite a, li alimantè tou, nou konn sa. Plis de 60 pousan, 70 pousan Ayisyen pa ka manje nòmalman. E gen moun ki nan famin. E ensekirite sanitè, nou konnen moun y ap mouri pil sou pil. Paske pa gen lopital ki pou resevwa yo kounye a. Nou konnen ensekirite de lojman. Yon bann moun, prè de 2 milyon moun, jiskaprezan, pa gen kote, yo pa ka retounen lakay yo. Ensekirite kriminèl la ap kontinye, men nou wè sa k fè l ap kontinye. Paske pouvwa de konsè avèk moun ki ame yo, moun yo ame yo, pou bay ensekirite nan peyi a. Paske yo menm yo viv de lensekirite. Se pouvwa, li viv de lensekirite kriminèl. Se yo menm ki fè ayewopò pa ka ouvri. Yo byen kontan. Se yo menm ki fè wout sid pa ka, Gran Sid pa ka ouvri. Wout Gran Nò pa ka ouvri, paske y ap fè kòb yo. Yo viv de moman sa a, moman difisil pèp ayisyen an, yo menm pou yo fè kòb. E sa nou wè pouvwa Fils-Aimé ap fè. Pouvwa Fils-Aimé a se le pire pouvoir ke nou genyen depi Jean-Claude fèt. E, antanke pwofesè dinivèsite, m pa ka pale nenpòt jan. Tout sa m pale, fò m ka bay referans. Ebyen, lè nou di se pi wo pouvwa ki genyen an, pouvwa Fils-Aimé a, sa k fè nou pa vle yon pouvwa monosefal e bisefal nou vle. Donk, pouvwa Fils-Aimé a ki monosefal, ki pran tout pouvwa pou li, se yon wa li ye, li konsidere l kòm yon wa. Epi l ap fè mal nan peyi a. Li pran pouvwa enpoze, pouvwa l genyen se yon pouvwa enpoze pa letranje, notamman Lèzetazini Damerik. Lè fè wè l rive, kontra l bay se kontra avèk Ameriken pou kèlke dè milyon dola, o depan di pèp ayisyen ki vin pi pòv toujou. Ebyen, pouvwa sa a, nou pa vle l. Popilasyon an pa ka renmen yon pouvwa konsa. Yon pouvwa k ap vin fè l pase mizè. Tankou yon gwo nèg te di, yon pèp pa ka viv endefiniman dan lenjistis, linyorans e lamizè. Pèp ayisyen pa ka kontinye viv nan mizè konsa. Nou nan sizyèm syèk de mizè di pèp ayisyen. 3 syèk nan esklavaj, e kounye a nou nan twazyèm syèk la, ke se Ayisyen k ap fè n pase mizè ankò, notamman mesye Fils-Aimé.